Nan sans sa, n ap poze tèt nou kesyon sa yo. 1, Èske manm BSAP, èske manm ANAP yo, èske se gwo bwa yo gen dèyè bannann yo ki fè yo kapab rantre nan yon soukomisarya pou yo sakaje l e pou yo libere yon manm yo ki te pran bal, ki te sou kontwòl lapolis, pou yo pran l yo ale avè l nan lopital Jistinyen? Sa te rive nan Kap Ayisyen, nan lopital Jistinyen, Kap Ayisyen. Dezyèmman, èske G9 gen plis pouvwa pase lapolis ki fè yo kapab mache avèk gwo zam sanfwa, san ezitasyon, pandan timoun 8 mwa ap mouri anba gwo zam jenn mesye sa yo? 3, Èske se feblès lapolis ki fè baz Cimo ki te fin rekipere yon zam, oblije remèt zam sa bay bandi kèlke zè aprè? 4, Èske se opsyon lari a yo vle polisye yo pran ankò lè administrasyon lapolis lan vle revoke pòt pawòl nou ki se gwo nèg Alberson pou fè ansyen gwo otorite nan ministè lajistis plèzi? Mwen gen yon ti istwa m ap rakonte nou, men sa se yon istwa vrè ke l ye. Jou ki te 31 me 2020 an, nan zòn Pèleren, yon polisye ki rele Peterson Jean Baptiste, ki te gen yon ti bouch louvri avèk yon ajan sekirite. Ebyen, fòk mwen di nou, Peterson Jean Baptiste mouri avèk 2 bal nan kò li ki sòti nan zam sekirite sa. Paran Peterson ki pa t gen gwo mwayen pou te kouri fè antèman, te fè anpil demach, men demach sa yo te rive vèn jiska jounen jodi an. Se jis nan dat 26 jiyè, donk 2 mwa aprè, yo resi jwenn otorizasyon pou leve kadav polisye Peterson. Men nan jou 27 jiyè a, kote yo pral leve kadav la, lè yo rive nan mòg la se gwo etònman lè yo aprann ke nan nwit 24 pou 25 jiyè yo te jete kadav sa. Nan sans sa n ap mande kote otorite lapolis yo ki fè yon mòg kapab pran otorite l pou l jete kadav yon polisye pou l ka jwenn plas pou l mete lòt mòg, lòt kadav ki ka peye. N ap mande pou Direksyon Jeneral pran tout dispozisyon pou fè detere kadav sa e pou fè chante antèman polisye sa kòmsadwa. N ap mande ankò pou polis, pou nou fè tout moun konnen ke polisye pa chen. Polisye se moun tankou tout moun. N ap mande pou tout polisye rete mobilize paske kou sa p ap pase. Kou sa p ap pase. Mèsi. Ou sonje dat altèkasyon an? Se menm jou, non, ka reponn, se menm jou an ke altèkasyon an fèt, jou 31, 31 me a. Poukisa otorite siperyè nou yo ap miltipliye estrateji tribò babò pou yo pèsekite administrasyon SPNH la? Nou pa konprann poukisa direktè jeneral la ap fè mawonnaj. Mawonnaj kote li pa vle respekte angajman li te pran anvè revandikasyon nou yo. N ap pwofite di l ke menm jan li pran angajman pou l kanpe kont yon seri de move pratik ki t ap fèt anndan enstitisyon an, se pa favè l t ap fè nou si l te respekte pawòl li. Se t ap yon action de grandeur d'âme pou yon polis efikas sou kòmandman li an. Men, de preferans, yo fòse kòdonatris jeneral, ansyen kòdonatris jeneral Yanick Joseph vole gagè. Yo transfere kèk manm nou san bezwen. Nou p ap bliye tou, kote yo te prepare yon plas nan Penitansye Nasyonal pou enspektè Jean Fritz Many, manm, menm jan ak Jean Pascal Alexandre, k ap bwè yon prizon deyò lalwa e abitrèman. Malgre tou, sa pa enpresyone SPNH 17 la, paske nou detèmine pou nou ofri pèp ayisyen an yon kò polis veritab e fonksyonèl, malgre tout sa nou sibi depi 25 ane anba men dirijan ki t ap fè tèt yo ak politik plezi. Batay sa a ap posib lè tout kouch nan sosyete a byen konprann nou e akonpanye nou. N ap pwofite okazyon sa a. pou nou di tout moun ke tribilasyon ke pèp ayisyen ap travèse nan dènye tan sa yo, p ap kite nou endiferan. Je nou kale byen gran sou masak yo fè sou popilasyon an tribò babò. Asasinay, kidnaping, koripsyon, manifestasyon ke yo reprime san rezon valab. Gaz sou manifestasyon pasifik, lepolis dan lapolis elatriye. Nou pa dakò ak tout enjistis sa yo. N ap pwofite okazyon sa a pou nou mande tout polisye ki kwè nan pwoteje ak sèvi e ki gen men yo pwòp pou yo vin enskri kòm manm aderan nan SPNH la yon fason pou retire move grenn nan kò polis lan. N ap mande pou polisye zefeyis yo kanpe lwen administrasyon SPNH la, resezi l plen dwa pou l mete deyò nan sen l tout zefeyis k ap abize popilasyon an san kondisyon. SPNH la pa bay okenn polisye devyan, trèt, mechan, machann peyi, restavèk tete. Nou p ap bay polisye sa yo tete. Yon lòt fwa ankò, n ap mande pou tout Ayisyen konsekan kontinye pote kole ak SPNH la sou tout fòm, ak yon ti pasyans anplis jiskaske n ava pran vitès de kwazyè nou pou yon polis pwofesyonèl e ki byen trete manm li yo. Mèsi. Viv Ayiti, viv PNH, viv SPNH. N ap pran 4 ou 5 kesyon. Kòmandan, ou fè yon seri de remiz an kesyon nan entèvansyon w fè a, e se kòmsi m ta di w ke bandi yo, yo gen lavwa o chapit, tandiske polisye yo menm yo, yo maltrete, yo pa fè ka de yo, kòmsi m ta di w la, gwoup ame yo gen plis otorite. Èske se deriv sa yo ke w vle nonse nan kèk remiz an koz ke w fè nan entèvansyon w? Bon, efektivman, nou konnen ke lapolis oubyen polisye yo, chak fwa yo nan yon sitiyasyon, se viktim yo viktim. Men, gon seri de gwoup de moun ki pote zam, ankadreman ke yo ba yo, m pa kwè yo bay lapolis li. M pa kwè yo bay lapolis, sa fè ke se sa ki koz tou ke SPNH la kapab la jodi an pou konbat tout, pou denonse jan de deriv sa yo, de manyè pou nou kapab pote yon demen meyè pou polisye nou yo. E n ap kontinye tou pou nou di, e n ap swiv jodi an la, lè yon polisye komèt yon eka, li pi fasil pou yo mete lapat sou li. Men yo p ap ekipe kò polis lan lè yon bandi komèt yon eka pou nou chèche jwenn li. Poukisa? Se paske bandi sa yo, se akolit yo ye, se pou yo ke y ap travay. Yon dezyèm kesyon. Donk, se sa k fè nou mande aske laprès ak tout popilasyon akonpaye nou, paske gon veleyite pou wè si y ap politize SPNH, malgre yo fin politize kò de polis la. E wòl nou nou menm, wòl nou nou menm, c'est quoi le rôle de la police dans une société démocratique? Le rôle de la police dans une société démocratique, c'est de gérer une population, d'administrer une population à travers deux fonctions principales, le service et le contrôle. Yo fè yon jan pou yo wè si y a elimine nosyon de kontwòl la, yo bay polis la yon karaktè pou polis tchoul, epi yo vin fè le police dans la police. Nou menm nou kont bagay sa yo. Nou pa vle, nou vle pou nou gen yon, dizon, yon relasyon, yon franch relasyon avèk popilasyon pou nou ka fè travay nou kòm sa dwa. Qu'en est-il des policiers PNTS ki nan prizon an? Kisa k genyen kòm Pardon? Qu'en est-il de polisye sa ki nan prizon an? E jiska mentnan nou site non l, e nou di l Jean Pascal Alexandre, polisye de la 24èm pwomosyon. Jiska mentnan poko gen anyen e nòmalman ke yo ka repwoche Pascal. Jiska mentnan n ap toujou di l Pascal ap nan prizon abitrèman. Se pou sa n ap lanse yon mesaj ak tout polisye nan 4 kwen peyi an. Pou nou di yo, nan jou k ap vini la, jan ke enspektè a sot di l nan pati ke l t ap li an. Donk, nou pral chanje fizi nou de bout. Kote ke, si se lari a ke otorite yo ou ankò wo kòmandman vle nou refoule, n ap refoule l. Se pou sa n ap di polisye yo, rete fè nou konfyans, e nan jou k ap vini yo, n ap bay modòd la pou nou jwenn tout posiblite yon fason pou Leta tounen sou desizyon l pou Pascal jwenn liberasyon l. Enspektè, ou pale de ankadreman e yo bay bandi yo pa ba nou. E kiyès ki bay bandi sa ankadreman? Bon, nou pa san savwa ke kòman Leta ap fonksyone anndan peyi an. Se pa nou menm anndan SPNH 17 lan ki pral aprann nou kòman yo ankadre mesye sa yo, devyan sa yo nan sosyete a. Nou tout ap konstate jan nèg yo ap pwogrese kèlkeswa sa yo mande yo jwenn li. Nou menm anndan lapolis lan, malgre nou gen SPNH 17 lan, malgre nou ekri yo, yo pa janm reponn nou. Sa vle di nou konnen se pa nou menm ki pral di kiyès ki pa kiyès k ap ankadre yo, nou konn kòman Leta peyi nou òganize. Zam sa a ke, anfen, polisye a te sezi e ke yo t al remèt li nan baz CIMO a, èske se otorite nan Leta ki te fè gwo presyon sou misye pou l te remèt zam nan? E answit, nou pale de yon ajan sekirite sa a. Èske nou etabli yon evantyèl lyen ant diskisyon ke l te gen avèk polisye Peterson e lanmò li? Nan ki enstitisyon li afekte? Èske se palè? Èske se primati? Epi sou ka Olatou Adelson, èske sitiyasyon w lan li klarifye pou kounye a, piske m konnen yo te pran zam ou, yo te revoke w? Donk de quoi il en est exactement? M ap kòmanse pou dènye an, donk de premye yo enspektè a ap reponn yo. Pou ka pa m nan, jiska mentnan li pa klarifye. Se sa k fè nou di èske se yon mwayen mesye ap chèche pou yo politize nou, pou yo politize sendika, ou ankò yo panse yo te kapab achte nou.